Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Avèk nou, se garaj pa nou ki rantre lakay nou. E nou konnen ke depi ke mwen la sou ekran telefòn nou, men sou ekran televizyon nou, se paske mwen gen yon machin pou prezante nou. E jodi a, ki machin nou genyen? Kòm dabitid, m ap toujou di l, nou gen yon espesyal ankò. Espesyal sa, se yon espesyal Karayib, paske nou pa nan kote nou abitye fè videyo deja, se nou pa New York, pli presizeman, nan moman la, nou Santo Domingo. E jan n ap gade la, nou gen bèl moniman sa dèyè m nan. E kisa nou gen dèyè m nan kòm machin pou prezante nou? Mwen genyen Hyundai Santa Fe sa, ki se modèl 2017 lan, ki kanpe an, ki jan m te ka di sa, an karateman, paske misye kwaze kò l nan mitan wout lan, paske li konnen ke mwen la pou li, pou m ka prezante a nou menm k ap gade mwen la. Jan n ap gade a la, nou gen Hyundai Santa Fe sa, ki se modèl 2017. Modèl sa, li kòmanse dans les années 2012 jiska 2018, ki se twazyèm jenerasyon Hyundai Santa Fe. E Santa Fe, se yon machin ki soti, ki fèt pa Hyundai. Hyundai, nou konnen ke se te yon brand koreyen ke l te ye. E li pa yon brand koreyen ankò, paske li fè fizyon ansanm avèk Kia, e sa fè w ap wè ke yo genyen yon ti resanblans dèfwa ant Kia e Hyundai, men li pa fin sa a 100%, paske l ap trè fasil pou rekonèt, pou ka distenge youn de lòt. E machin sa, m p ap ba nou manti, mwen te vrèman etone paske li se yon 4 silenn, e n ap wè ke li make AWD ki se all wheel drive, ki se modèl de sport lan. E modèl sport lan, rezon k fè w ap wè kounye a anpil machin sport, menm jan pa egzanp, e Ford Bronco, w ap wè ke Ford Bronco ki look funny, men se poko janm Bronco sa, se Bronco sport lan, se paske yo pi piti ke sa. Nan sa, nou gen yon lòt ki full version, ki se full body an, ki pran 3 ranje chèz. Sa li menm, li pran 5 moun, ki se menm jan avèk yon SUV nòmal, menm jan avèk Lexus RX 350, oubyen menm jan ansanm avèk BMW X3 nan ka pa l la, paske yo nan menm nivo, ansanm avèk, li nan menm, sa nan menm nivo avèk Kia e Sorento. E gen yon machin ki popilè ankò, se Tucson, Hyundai Tucson. Men m p ap ba nou manti, pa bò isi an, nan Santo Domingo, sa se yon machin ki prèske nan tout rakwen, se li menm ke w ap jwenn. Pou yon rezon pou yon lòt, m gen enpresyon Hyundai, ki te yon Hyundai Santa Fe, ki te yon Hyundai voiture, ki se Hyundai Sonata. Machin sa yo trè popilè e pa bò isit, paske tout kote w pase w ap jwenn yo. Jan nou wè dèyè m nan, sa se modèl de baz lan. Men modèl de baz lan, se sa ki pa genyen leather seat ladan, li pa genyen, ki jan m te ka di, li pa genyen sunroof, yon pakèt bagay ke li pa genyen ladan. E sa pa vle di pou otan ke li pa yon machin ki look really good, paske jan w ap gade body an la, e fòk ou se yon moun ki sou men w, jan moun yo konn di an, fòk ou konn machin pou w ka konnen ke se yon machin, ki jan m te ka di sa, ki modèl de baz lan. E sa ki bon nan sa tou, se paske li 4 silenn, li pa boule gaz ditou, li fè 19 miles pa galon sou city, epi li fè apeprè 23 miles pa galon sou highway, e ki vrèman bon paske ou ka imajine w yon SUV de size konsa, li gwosè sa. E Hyundai Santa Fe sa yo, yo te soti dan lèzane 2000, de 2000 jiska 2011, se modèl premyè jenerasyon an, avèk dezyèm jenerasyon ki konbine ansanm. E lè yo te fèk soti, e te modèl 6 silenn ke yo te toujou ye. Bon, e pou plis presizyon, yo te toujou 6 silenn pou vèsyon amerikèn nan. Men vèsyon, ann di pa egzanp, nan Karayib la, ke l te Ayiti, ke l te bò isi an, ke l te nan peyi soudevlope yo, jan mwen konn abitye fè remak lan, yo voye vèsyon dizèl lan, ki se CDMI, m pa fin twò raple mwen, m ap chèche plis enfòmasyon sou sa, men se modèl dizèl lan, e modèl dizèl lan, li fè apeprè menm, pa bò isi yo itilize kilometraj, menm kilometraj nan gaz, e pa rapò avèk 4 silenn lan, e nòmalman, se sa k fè li dizèl, paske dizèl lan li boule mwens, men an menm tan, non sèlman li boule mwens, men li pi lou tou, paske si l pi lou e ou gen chaj sou machin nan, l ap fè, akoz de sa, l ap fè machin nan vini pi slow, e de pi slow etan, sa k pral rive, machin nan ap boule plis gaz. Jan ke mwen te mansyone l a nou menm nan, sa se modèl de baz lan. Modèl de baz lan, n ap wè ke l ap fè diferan de yon seri de modèl ki se modèl limited yo, pa egzanp. N ap wè ke li genyen chèz ki se pa chèz an cuir, li gen chèz nòmal. Si ke ou gade anlè a, w ap wè ke li pa genyen sunroof. E sunroof, pou mwen menm, se yon bagay ki vrèman enpòtan, sitou si w ap viv nan yon peyi ansoleye konsa. Dèfwa, ou anvi pran ti solèy ou e tou. Jan n ap gade la, nou genyen vèsyon nòmal lan, ki se vèsyon regilyè lan. Li pa genyen push to start, li genyen yon kle nòmal, menm jan avèk tout lòt kle. Nan bout, nan sa ki pou vèsyon limited lan, n ap wè ke nan plas sa, nou genyen navigasyon, nou genyen plizyè lòt bagay pou kontwole afò, se tout se touch li ye. Sa, li pa touch, bon, li touch, paske ou ka jis peze bouton an, li chanje, men li pa tèlman bèl pase sa. Bon, depi ke nou ka itilize l, e pe enpòt, men sa ki enpòtan, li gen Bluetooth, li gen plizyè lòt bagay ke ou ka fè ladan. Ou ka mete telefòn ou pou tande mizik, ou jis peze, mete mizik lan dirèkteman, li jwe nan radyo an san ke ou pa bezwen ploge l. Nan pati sa, nou gen yon ti storage. An menm tan, ou gen kote pou mete USB, an menm tan ou bezwen mete aux auxiliaire, e ou jis konekte l la, epi l ap jwe nan machin nan, si w pa vle mete l sou Bluetooth. E ou genyen de kote ke ou ka ploge telefòn ou, ou gen sa, ou gen sa, ou jis pran li, ou chaje li. Sa ki bèl, malgre ke ou wè ke li senp, e se yon bagay ke teknoloji ke Hyundai fè ke m vrèman apresye. E w ap wè ke nan tout machin Hyundai yo prèske, yo genyen ti ekran sa, menm si l piti, yo mete kamera pou jis ka wè kote w ap fè bak la. E li genyen speaker yo ki sonnen byen, men li pa sonnen twò byen pase sa, paske se pa vèsyon limited lan, ankò yon fwa. Men malgre ke li pa vèsyon limited lan, yo mete yon seri, yon ti bagay ki fè l parèt premium. W ap wè ke la, li genyen yon sòt de estrikti bwa, men li pa yon vrè bwa, se yon fake ke li ye. W ap wè ke yo mete ti aluminium la, e ki fè l parèt trè bèl, trè nice. E mwen menm mwen te vre yon ti jan sezi wè sa, paske sa se bagay pou wè nan machin premium yo, ke li te Audi oubyen Lexus. Men kanmenm, lè w gade li, w ap wè si w manyen l, li pa yon bagay ki twò di pase sa, li jis fake, paske ou ka santi ke se yon plastik li ye, epi yo jis mete yon spray, oubyen pa spray non, yo jis mete l koulè sa. E de la tou, w ap wè ke se prèske menm jan Audi fè machin pa l yo, paske Audi se machin ki premium, men se plastik ke yo ye, yo pa anyen de espesyal. Se sa ki enteresan, w ap gen ti kadran sa, ti kadran sa, gen plizyè bagay ke w ka fè ladan. Si w ouvè pòt la, yon pòt pa fèmen, l ap fè w konn sa. E sesi se pou tou le kat pòt yo. Ou gen dwa peze bouton sa, sa se pou radyo, ou ka kontwole radyo an la, ou ka tcheke tayè ou, kawotchou, ki presyon ke yo ye. Ou gen 38 la, ou gen 36 la, ou gen 34, ou gen 38. Bon, si w wè ke gen yon ki manke van, otomatikman w ap wè kiyès ki li ye, ou pa bezwen al chèche chak kawotchou. Paske sa k vin rive otomatikman ke kawotchou ou bezwen van, l ap genyen yon limyè ki limen epi l ap di w konsa ke pou w mete van. E si w kontinye peze toujou, n ap wè ke bouton pou manevre meni an se la ke l ye. Otomatikman ke w peze li, l ap ba w plizyè bagay, se door, ou gen light, ou gen sound, ou ka chanje setting nan jan w vle. E sa se montre w ki average gaz ke w rete. Nan moman la nou prèske a mwatye ki egal a 120 miles. Pa bò isi a, yo itilize kilomèt, sa vle signifye ke ou ka mete l an kilomèt si w vle. Bon, malerezman, mwen gen kèk tan ke mwen kite pa bò isit. Mwen bliye kijan kilometraj fonksyone. Mwen kwè Kanada se yo itilize kilomèt, e avèk Ayiti yo itilize kilomèt tou. Alò, yon fason ki trè fasil pou yon moun ka idantifye kilometraj lan, w ap wè ke la an grand lèt nou genyen 20, epi la an tit lèt nou genyen 20. Sa vle di tit lèt lan, w ap wè ke la l make kilomèt è, kmh, ki sa vle di kilomèt per hour, epi an gran an, sa li menm, li se mph anba zewo a, ki se miles per hour, paske nou menm nou itilize miles per hour. E si w ke an di pa egzanp, w ap kouri machin ou, epi ou wè ke yo make 60 kilomèt pa è, e kilomèt lan, pou w wè kiyès ki 60 kilomèt lan, w ap jis parèt ou mete zye w la, epi ou anniye an la mèt la, 60 kilomèt egal a 40 miles per hour. Sa vle di, pa kouri al fè 60, pou rive nan gwo a, paske 60 lan, jan m di nou an, se miles per hour, epi sa w tande a, ou nan yon peyi ki pa pou ou, epi yo ba w ticket, epi ou pral fè diskisyon ak moun nan, moun nan pral di w konsa, ou pral di moun nan konsa ke li make 60, e poutan se te 60 kilomèt per hour ki egal a 40. E si ke li ta make, an di pa egzanp, 60 miles per hour, 60 miles, jan w gade a, w ap wè nan gwo a li make 60, epi nan ti piti a ki aniye ansanm avèk li, li make 100. Sa vle di 60 miles per hour, 100 kilomèt pa è. Se konsa ke yo kalkile l pa bò isit la. Youn nan bagay ke mwen konnen, mwen okouran de sa, se ke nou renmen lè mwen ap teste chèz dèyè yo pou nou. Alò, sa, se san mank. E jan m di nou an, li gen ase plas pou l pran 3 moun dèyè an. 3 moun dèyè, e 2 de chak kote, epi youn nan mitan. E m p ap ban, bon, li yon ti jan di, paske mwen pa konn pou ki rezon chèz lan di konsa. E mwen te atann a plis. E pou yon rezon pou yon lòt, li pa osi soft, e li pa osi mou ke sa. E m pa konnen pou vèsyon limited lan, paske Hyundai Elantra, si nou sonje l byen, li te vèsyon ki genyen leather seat lan ladan. Alò, li te vrèman, vrèman, vrèman soup e pou te peze, pou te chita. Alò, pou yon rezon pou yon lòt, m pa konn sa k rive, yo pa fè l osi soup ke premye, ke Hyundai voiture la. E n ap pase nan back lan. E rezon k fè ke machin sa, se li ke mwen genyen. Li vrèman, vrèman, vrèman ase gwo pou nou te fè vire ansanm avè l. Jan nou transpòte 5 moun alèz, 2 devan, 3 dèyè, plis 5 malèt. Nou te genyen 4 gwo malèt plis yon carry-on, li antre nòmalman san pwoblèm. E pou vèsyon sa, nou pa genyen peze bouton ki pou fèmen pòt lan. Sa siyifi ke l ap manyèl. Se jis pran men w, jan w ap gade an, yo mete yon manch, menm jan w rale pòt la, ou lè w fèmen yon pòt, ou jis desann li, epi ou frape l, ou fèmen l. E pou ouvri li, yo fè li trè, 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 trè fasil. E li pa ouvri sou kle, ou jis delòk li sou kle a, men pou ouvri li, ou jis mete men w anba la, epi ou peze ti bouton sa, epi pòt lan ouvri. Eben, zanmi mwen yo, nou pral rive nan fen videyo espesyal sa, edisyon espesyal sa. E anvan mwen fini, konnen fòk mwen ba nou yon ti konsèy. Machin sa, mwen ka konseye nou tout achte l, sitou ke pa bò isit la, mwen wè ke se yon machin ki an vòg, anpil moun genyen l, e m ka konseye nou l. E sa ki epate m ansanm avèk li, li pa yon machin ki boule gaz, li genyen yon bagay ki rele drive mode ladan. Drive mode la se kisa? Li genyen yon mode nòmal, li genyen yon lòt mode ki se vle di eco, ki vle di ekonomi, epi gen yon lòt drive mode ki se sport. Sport la, machin nan kouri plis, e ekonomi an, machin nan boule mwens gaz, men li pi lou, e nòmal la, li mache nòmal. E sensèman, machin nan te vrèman fè mwen sezi, e m ka toujou konseye nou achte l. E non sèlman se yon machin ki gen ase espas, li ka pote tout fanmi w, e tout kote w bezwen ale, e ou p ap regrèt. Purchase your tracks today.